Baby. Kòman, cheri, kòman sa gen la? How do you feel about me working from home? Ha? Yo pa bon mwen menm. Yo pa bon mwen menm. Why? Ou moute twòp, ma chère, ou moute twòp, ban m ti repo a. Bon, m poko menm moute w gentan pran. Maten ou sot, ou pase sou mwen kounye a ou poko moute m ankò. Sa w pa vle touye, ou bezwen vle touye m. A pou gwosè bagay konsa devan w. Really? Baby, sa sak di sa fè devan nan la? Ah, se fòs m ap pran sou li. Ann ale. Ma chère, ou ti chòt. M pa kapab jodi a, m pa kapab ankò non, jodi la, ke mwen m pa kapab ankò. Avan gwosès, mezanmi, Bondye, Bondye, sèl wi bay tout bagay sa. Ou pa renmen l? Di m ou pa renmen l. N ale. M pral fè pwason pou ou ankò. Ou mèt fè pwason, m pa kapab ankò. Se soup joumou, soup m bezwen machè. Ou vle bouyon? Soup pen ki gen kreson ladan l. Se vre men. Se bouyon ou vle? Non, soup m bezwen machè, m bezwen bagay pou remoute m. W ap fout touye m menm. Bon, m pa menm fè w anyen menm.